Non, li t al lopital jodi a. Yo mande si t al lopital. Kòman w di l? Li di m li t al, li gen fyèv. Li di m li pral lopital, manman, a kondisyon ke w ap di doktè a pa ban m piki. Li te di m sa, wi. Li te di m sa kòmatè, manman, a kondisyon di doktè a pa ban m piki. M di, ok, m ap di doktè a piga l ban m piki. Li di m, kisa y ap fè m? M di l tout sa y ap fè l. M di y ap mete tèmomèt pou ou. Yo di, men fò m di l tout sa y ap fè l. Chans mwen pou yo pa ba l piki an. Li rive, premye sa l di m, jodi a, manman, yo pa ban m piki an, non. M di, te di doktè a pa ba ou. Wi, wi, priyè a monte, gras a Dye, yo pa ba l piki a. Li di m, a kondisyon, fò m di doktè a pa ba l piki pou l al lopital la. Aha! Moun ki pale espanyòl byen, di m m ap rele w, w ap pale avèk Ritz. Ok? Aha. Èske w dakò? Èske nou dakò? On moun ki pale espanyòl byen, ekri m di m pale espanyòl byen. M ap fè Ritz rele w. Ritz, ¿cómo está, mi amor? Tú puedes hablar con Carla. Ritz, ale. Carla. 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 Sí, sí. Carla. ¿Qué tal, Ritz? Bien. ¿Y por qué estás despierto a esta hora? Es hora de dormir de nuevo. Claro que sí, es la hora de dormir. Como tú estás de vacaciones, ahora te queda tarde. Sí. Ok. ¿Y la nota? ¿Cómo está la nota? Bien. Wow, qué bueno. Bravo. Y Nisa, ¿está durmiendo ya? No. Oh, Nisa está despierta todavía. Él está despierta. Durmiendo. Ah, no, yo sé que él siempre duerme temprano, come más. Ya tú sabes. Sí. Sí. ¿Y qué es lo que está jugando ahora? Yo estoy en mi casa. No estamos jugando ahora. Ah, ¿qué es lo que está haciendo? Estamos tranquilizando. ¿Haciendo qué? Tranquilizando. Ah, ok. Yo sé que ustedes son unos niños tranquilos. Son unos buenos niños. Creo que sí. Ritz, tú tienes tu habitación bien recogida, ¿verdad? Sí. Ah, ok. No brinquen en la cama ni nada. Eso no es mi habitación. ¿En cuál habitación tú estás? ¿En la de tu mamá? No. ¿En cuál? En el mío. Ah, estás en tu habitación, sí. Entonces, tu mamá que está cogiendo bola en tu habitación. Sí. Ay, ella le gusta eso. Pero ella te va a romper. Sí. No estamos jugando ahora. ¿Mm? No estamos jugando ahora. Sí, pero tu mamá está en tu cama. Ven. Esa es mi cama. Y tu mamá, pregúntale a ella cuándo ella va a aprender a hablar español. ¿Qué va a aprender? ¿Mm? ¿Qué va a aprender? Oh, sa m konnen w di m la. Kòman? Kilè w va aprann? Hein? Kilè w va aprann pale español? Yo no sé. Ay, tú sabes. Eh? Tú sabes. ¿Cómo? Tú, Maile, Mitsu, yo no voy a hablar creol con ustedes. Nada más español, así que ¿para qué aprenden? Español sèlman m ap pale avè nou. Nou aprann. Mal. Estoy malito. ¿Qué tú tienes? ¿Estás enfermo? Sí, yo tiene fiebre. Tú tienes fiebre y tu mamá no te dio pastilla y jarabe, ¿no tiene? Sí. Dile a tu mamá que te dio jarabe. Claro que sí. Ah, ok. Sí. ¿Y Nisa ya se durmió? Estoy esperando que Nisa duerme. Tú amas a tu hermana, eso que me gusta. Tú eres un niño inteligente, cariñoso, un buen niño. Vas a ser un hombre de bien. ¿Verdad, Rick? Non, li t al lopital jodi a. Yo mwen tou t al lopital. Kòman bien? Li di m li gen fyèv. Ritz pral, li di m li pral lopital, manman, a kondisyon ke w ap di doktè a pa ban m piki. Li te di m sa, li te di m sa kòmatè, manman, a kondisyon di doktè a pa ban m piki. M di, ok, m ap di doktè a piga l ban m piki. Li di m, kisa y ap fè m? M di l tout sa y ap fè l. M di y ap mete tèmomèt pou ou. Yo di, men fò m di l tout sa y ap fè l. Chans mwen voye w al piki an. Li rive, premye sa l di m, jodi a, manman, yo pa ban m piki an, non. M di, te di doktè a pa ban m. Wi, wi, priyè a monte, gras a Dye, yo pa ba l piki a. Li di m, a kondisyon, fò m di doktè a pa ba l piki pou l al lopital la. Mami, pou mwen. Wi. Non. Li timid. Li timid. Lè l ap pale a Nisa, se wololoy. Wi. Li, m panse l wè ou menm, ou ka la. Wi. Aprè ou menm. Depi l tande piki a, l gentan wè mwen menm. Li di m pa piga yo ba l piki a kondisyon l pap pran piki, manman. Li pa konn byen moun. Li menm jan avè m. E konsa m te ye lontan. M toujou ap kouri lopital pou piki. Depi m fin fè tout afè m, m konnen moman m pral pran piki yo, m sove. M pral sove. Ou fè menm, jis kounye a m ap kouri pou piki. Li menm jan avè m, li menm piki. Non, pa pè ankò, non. Ou kontinye seri. Oh, m reziye m. Mezanmi, m ap pran 8 piki nan yon semèn, m reziye m. Pou m te pran, m kare dan m pou m pran. E donk, chak 5 è. Wi, m reziye m. Fèt kòmanse ap brile. Sa ki pase. Ti koagula pa piki. M t ap fè yon ti jwèt a Ritz jodi a, m t ap pale a Nisa, m di m ap monte live pou li. Non, como eso, como eso, ok? Ok. M konn mo, m konn de twa mo, mezanmi. M konn mo yo, men m poko ka fè fraz yo. Men m konn mo yo. Espanyòl la nan tèt mwen, men l pa nan bouch mwen. Li nan tèt mwen, li pa janm ateri nan bouch mwen. Misye w ap pale avè l, misye tande. Men pou l reponn ou, li di, Espanyòl la nan, wi, espanyòl la nan tèt mwen, mezanmi. Li nan tèt mwen, men l poko ateri nan bouch mwen. Tanpri. Pitit m ap montre m pale. Wi, pitit m ap montre m pale espanyòl. Moun yo toujou aprann rapid vrèman. Melou, nou sou menm bato, tande Melou. Chichi li menm, Chichi ap byen lage anglè lòt bò a, ou menm, Chichi ap pale w mal tou, wi. Nou sou menm bato, Melou. Nou sou menm bato, ok? Mwen pa wè sou menm bato, Melou. Mwen anglè a pi frajil ke espanyòl la, mwen. Oh, anglè a fasil. Pi fasil? Yeah, anglè a fasil. Espanyòl la mwen fasil. Lè Ritz gen 5 an, 6 an, m ap fè l fè live sou YouTube pou l ap pale avèk ti zanmi. Ah, ya, ya, konsa n ap ede lòt moun, vrèman. Li poko janm ateri nan bouch mwen, manmi. Li ret la nan tèt mwen, li pa vle ateri nan bouch mwen. Lage l atè, lage l atè. M te kòmanse bon nan espanyòl la, wi. Se lè m vin ap vwayaje kounya, m vin confuse. Kounya m ap eseye kapte anglè, m ap eseye kapte espanyòl la.